Menm djaz yo, atis yo vin bonm yon ora. Se atis lan ki fè animatè lan brother. Wi animatè lan kontribiye nan evolisyon atis lan that's it. Paske si map sonje, lè Kassav te anvayi Ayiti, si se pat Beyès, Pipo, kòmsi Kassav te ka pran Ayiti. M pa gen pwoblèm, animatè a gen wòl li. Men poukisa tou, si tout fwa ke djaz lan 100 atis de renon sa ki travay maten, midi, swa, li rann animatè sa vin yon gwo animatè moun ap gade l tou. E menm animatè sa kounya, li vin oblije ap bat lestomak li, li vin rive nan yon nivo kounya, li oblije mande atis sa pou l fè yon entèvyou avè l 1. Fò atis lan peye l, pandansetan se atis lan ki fè l moun li ye an. 2, lè atis lan fin peye l kounya, li pa prèske menm vle vann li sou YouTube ankò. Gon pakèt show la brother, nèg la pa menm bezwen, pa menm, li pa, yo pa pataje l ankò sou YouTube. Yo jis vle annik koupe l, mete l sou YouTube. E lè yo mete l sou YouTube, yo pa mete l sou Facebook non, yo annik voye link lan sou Facebook kounya. Jis kounya ou menm, menm fanatik atis sa pral gade l sou YouTube kote nèg la fè yon kòb 1 sou atis lan, li fè yon kòb 2 nan YouTube. M pa gen pwoblèm ak kòb YouTube nèg lan. Men, w ap gade lan ankò, youn nan rezon ki fè m di sa, se pou ke m te ka vini avèk sijè sa menm. Menm animatè sa yo, yo rive yon kote Dave, yo pèdi tout bon sans yo, yo pèdi tout sans de jijman yo, yo pèdi tout analiz yo te ka fè ki bon, yo pèdi tout sa yo te ka fè bon nan biznis lan. Paske yo gen savwa, nèg yo konnen, nèg yo se de gran animatè, nèg yo al lekòl, yo konn sa y ap fè an. Men kesyon YouTube lan kounya, nèg yo, yo pa kouri dèyè ni enfòmasyon oubyen fè kòmsi de analiz ki te ka rann biznis lan avanse. Nèg la plis kòmsi, lè l di, Ale Larivière vin nan show l lan, li gentan wè avèk entèvyou sa l ap fè 200 dola YouTube, se YouTube lan l ap jere. Lè ke ou rive nan nivo sa kounya, se vre nèg yo, anpil nan nèg yo m ap pale a se nèg ki Ayiti, nèg yo se de radyo yo viv. Bon, gen moun ki pral di m enteresan frekan, men m panse ke nèg Etazini oubyen isi, nèg lan vin fè radyo, men l gon peychèk. Li pa vrèman viv de radyo. Nèg Ayiti an, se vre li viv de radyo, fò l fè de estrateji, men pandan w ap fè de estrateji an tou, èske w ka frape lestomak ou sou menm moun sa ki rann ke ou gen tout ora sa? Paske fò m di w Dave, sa m pral di a l fò. Èske w panse, pa egzanp, m ap pran yon egzanp, nou p ap rive rete sou li. Blondie Ferdinand t ap soti yon mizik. Sou paj li an sèlman, li te anonse l ap soti l. Ou panse l te bezwen peye yon animatè pou moun te gade l, pou l te fè menm fòs view an? Non, pa ditou. Èske w panse l te bezwen peye yon animatè pou l te fè menm fòs view an? Ditou, paske se rezo sosyo an, depi tout moun konnen mizik la ap soti jodi an, moun ap pataje l, fanatik Blondie ap pataje l, tout moun ap gade l. Enben, moun nan peye animatè a, se jis paske l vle fè ce qu'on appelle biwokrasi. Li vle fè biwokrasi ke animatè a viv de mizik, ebyen li pran animatè lan, li jis ba l yon djòb. Men se pa paske si l te fè l sou paj li an tout menm fòs moun nan pa t ap gade l. Paske poukisa 2000 moun, 3000 moun gade l? Anplis, konesan, so m pa pral jis di Blondie, men konesan, ann pran atis tankou Gracia Delva. So, m panse ke stil nèg sa yo pa bezwen yon moun, pa bezwen yon moun pou kòmsi pou vann tèt yo, paske yo gentan fè l deja. Ditou pa. So, se petèt, se paske nèg yo bezwen yon moun, yo bezwen yon Nèg yo swiv metòd lan, y ap fè biwokrasi, sa vle di yo oblije pase devan yon animatè pou poze yo kesyon pou yo reponn. Men nèg yo pa bezwen animatè vre, paske Facebook lan ba w posibilite, nèg yo menm moun k ap swiv X lan, se li k ap swiv, k ap swiv, k ap swiv, k ap swiv Z. Avèk rezo sosyo, paske m panse ke chak moun, eskize paske m pa fin tande, chak moun te kapab. M tande w byen Dave, ou byen relax. E avèk rezo sosyo, m panse ke chak moun te kapab, nan yon sans vann tèt yo, nan yon sans, nan stil, nan nivo ke yo rive a. M panse petèt pou yon atis ki bezwen, yon atis ki poko vrèman rekoni, petèt ki poko vrèman fè hit, m panse ke yo te kapab bezwen pase devan yon animatè, jis pou entèvyou. Men la, ki vin poze yon pwoblèm nan sitiyasyon ke w ap di lan, so petèt sòm kòb ke animatè yo mande a, li vin difisil pou ke pou yon ti jèn ki ap evolye e jis pèse nan mond nan Se la m te bezwen rive an, la ou pral ban m rezon. Poukisa ke mwen fè miz an kontèks lan pou m te ka rive la? Lè ou di kounya si pou bon nèg yon entèvyou fò l peye w, fò l peye w, men gwo atis tankou Arly Larivière, Klass, New Look, lòt, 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 lòt. Ou pa, non, nèg yo pa mande pou yo touche. Nèg yo se sousou yo ye. Paske bon m di w, lè Klass bezwen, ba, poukisa nèg lan, nèg lan se li menm, lè Richie vin chita devan w ansanm avèk Pipo ap fè yon entèvyou ansanm avè l, se fanatik Richie Pipo k ap gade w. Nèg sa yo vin ba w limyè. M pa konn si w konprann non, nèg sa yo vin ba w limyè. Ou pa mande yo kòb pou fè entèvyou ansanm avè yo. Men, poukisa ou fè yon fason ou kite kòmsi se moun ki anlè yo ki stil anlè. Lè yon ti djaz ki pa gen non, yon moun ki fèt ap soti ki pa gen non, kounye a w mande l tèt nèg, jis pou pran 30, 15 segond nan yon show. Epi menm moun sa ba w 2, 3 mil dola pou pran 15 segond nan yon show, ou pral sèvi avèk show l lan pou mete sou YouTube pou al fè yon lòt kòb ankò. Men, tande, Prince Kelo, ou fenk sot di l talè a. E lè ke ou pran ke Arly Larivière, so, yon nèg, banm fon, banm fon ti retounen. Lè ou pran yon nèg, lè ou pran yon animatè ki viv de sa l ap fè a, de radyo. E, so, lè ke li gen yon nèg tankou, e petèt Gracia Delva. E ki vin devan l, li p ap bezwen mande Gracia Delva kòb, so, pou l pase nan show lan, paske avèk Gracia Delva sou YouTube sèlman l ap gentan fè, l ap gentan fè kòb lan. Men lè se yon atis ki poko parèt sou mache an, so, li p ap fè kòb lan menm si l mete l sou YouTube. Sa vle di fòk li gentan fè kòb lan, fòk li mande touche. M panse ke se petèt nan kontèks sa a ke, so, anpil animatè kapab baze. So, si l rive sou Blondy Ferdinand, avèk Blondy Ferdinand, l ap gentan fè yon pakèt view. So, sa vle di ke l ap gentan fè kòb lan sou YouTube. Men, si ke li jwenn yon atis petèt ki poko gen non, ki poko vrèman fè hit, ki poko gen yon mizik ki ap mache. So, menm si ke li al mete l sou YouTube, pa gen pèsòn ki pral enterese gade nèg sa. Kounye a la a, men animatè sa li menm ki viv de radyo, gon fason ke pou l fè l ak moun ki fin rive yo, gon fason ke pou l fè l ak moun ki poko rive yo. Lè sa a, fòk li mande si w poko, si ou bezwen ke m vann ou e ou poko vrèman parèt sou mache a, fòk ou peye m. M panse ke se la a ke li vin poze yon pwoblèm ki vin poze inegalite. Wè, e pwoblèm ki genyen an, Dave, li pa yon pwoblèm kòmsi si nèg lan gen platfòm ni pou l vann ou, pou kontribiye pou peye, oubyen ankò pou nèg la vann ou sou tout platfòm ki egziste yo. M pa gen pwoblèm sa, Dave. Men pwoblèm nan ke m genyen an, se menm nèg sa kounya, lè menm lè w fin peye l lan, li oblije di de bagay ki pa fè sans pou kreye de zen, pou moun ka al gade zen an sou YouTube. M pa konn si w konprann. Kòmsi nèg la vin pèdi sans de jijman l, li vin pèdi tout pwofesyonalism li nan jere YouTube lan. Ann pran yon egzanp, m pa kwè se yon pwoblèm pèso ke m genyen si m pran egzanp lan. An nou gade dènyèman, ti dosye Guy Wewe nan sa k cho an, entèvansyon misye te fè sou mizik Blondy an. Misye fè mizik, misye fè entèvansyon avèk yon awogans, misye fè entèvyou avèk yon frekansite, misye fè entèvyou avèk yon kòmsi se misye sèlman ki dwe deside. Paske li di, li di Wilfried, ah, ba moun tèt cho tande men, ba moun tèt cho. Kòmsi pou l di w depi l fin di se wi, amèn. Men, Guy Wewe tankou yon entèlektyèl, yon nèg ke m swiv, yon nèg ki konnen, yon nèg ke m bay respè. Men li fè sa, se nanm ni li pèdi paske l konnen sa l di an sèlman, omwen l ap fè 1000 dola sou YouTube. Se YouTube lan l ap jere, li pa di l ni pa mechanste, li pa di l ni paske se verite, li pa di l ni paske li vle pèp lan konprann se pa yon mizik vre, li di l sèlman pou ka al gade l sou YouTube. E l menm la ankò kote Guy Wewe pral parèt piti, misye pral parèt tankou yon timoun k ap drive atè, misye pral fè yon lòt videyo, li pral fè pou l kapab fè yon mizopwen de sa l di an, li pa menm mete l sou Facebook. Li mete lyen an sou Facebook pou al gade l sou YouTube ankò. Sa vle di, ou santi je an, li fin kreye dife an, epi li pran solisyon dife an, kòmsi pou al fon kòb ansanm avè l. Kòmsi nèg yo ap jwe ansanm avèk atis yo kounya. Ou santi nèg yo vin pèdi nanm yo, nèg yo vin ap fè yon bagay ki se yon vòl. Paske nèg yo pa gen atis y ap kòmsi nèg yo pa gen pouse y ap pouse biznis lan vre. Nèg yo pa gen pouse y ap pouse konpa vre. Nèg yo jis tout sa yo fè, yo fè yon fason ke yo kreye pwòp pwoblèm nan, yo rezoud pwoblèm nan pou yo fè kòb ankò. Yo kreye pwoblèm nan pou yo fè kòb, yo rezoud pwoblèm nan pou yo fè kòb ankò. Lè w vin gade w wè nèg lan kòmsi e nivo mechanste nèg yo rive an, nivo jwèt nèg yo ap jwe an, mwen menm, e m pa egri de pèsòn nèg. Paske kote m ap viv lan, gras a Dye, m panse ke m p ap viv de radyo e m viv byen. Ou konprann? Men m panse ke jan nèg yo ap fè l lan, nèg yo vin parèt ke e travay ansyen yo t ap fè an Dave, n ap rive yon kote biznis lan l ap pèdi anplè l e anpil moun p ap bay biznis lan enpòtans ankò, brother. E Prince Kelo, m panse ke sa ke m kapab di, nan vi an, kenpòt sa ke w ap fè, e jis, èske fòk ou konnen poukisa w ap fè l. E, so, pourquoi faire, quand faire. M panse ke Prince Kelo, e, so, yon nèg ki ap fè radyo, ke w ap fè radyo, poukisa w ap fè radyo? W ap fè radyo pou lajan, pou w kapab jis pran swen fanmi ou, èske w ap fè radyo par amour? Men, so, m panse ke si Guy Wewe nan stil Guy Wewe, l pa ta sipoze tonbe nan sitiyasyon sa. Poukisa? Paske lè ou gade stil Guy Wewe, so, aparaman se yon nèg k ap fè radyo par amour. Par amour. Aparaman. M pa konnen. Se sa fè m di yo pèdi nanm yo, yo pèdi sans de jijman yo. Paske m kwè nan nèg yo, m konnen nèg yo konnen. Paske. Kòmsi lè yon nèg e radote l ap radote l pa konnen, li fè yon tenten. Ou pa ba l enpòtans, men lè se yon moun ki konnen ki fè l, fò w pran le tan pou w analize l. Wi, paske lè w ap fè yon bagay par amour, Prince Kelo, so, m panse ke li tèt ou plase sou epòl ou jis pou kapab fè yon bon jijman. M panse ke si w al fokis sou lajan, la, m panse ke lajan ki ou pral kite, ou pral kite amou an de kote, la, se lajan ki pral dirije w, la, m panse ke se si e sèten, kan se, lè se lajan k ap dirije Prince Kelo, so nwa sur blan, ou pa ka pa fè tenten. Lè ke ou kite se lajan, ou kite lanmou dèyè, so, ou kite lanmou dèyè, m panse ke se nan stad, se nan stad sa a e biznis lan rive la. Petèt anpil nèg te kòmanse fè l par amour, par amour, men alafen, so, yo vin, lanmou an vin pa gen, vin pa gen lanmou ankò, li vin jis dirije vè byen materyèl, Prince Kelo. So, imedyatman ke l vin dirije vè byen materyèl, m panse ke, so, c'est sûr et certain ke jan ke l te konn ap mache a, li p ap mache konsa. M panse ke nan etap sa e biznis lan rive la, se kote ke nèg yo bliye tout bagay par amour, je m'en fous, se lajan ki plis, e se lajan m bezwen, fòk mwen peye kay, fòk mwen peye bil, fòk mwen peye lokal ke m ap peye an, e pou radyo a. So, tout nèg bliye, fòk yo gon fason ke pou yo fè, pou yo fè buzz, pou yo fè lajan. M panse, e se nan sitiyasyon sa ke biznis lan tonbe la. Si ke pa gen yon lòt, e petèt, m panse ke petèt valè, so, pou anpil moun, daprè kòmantè ke m ap gade sou rezo sosyo, valè ke, so, petèt Guy Wewe te gen avan, petèt ke l pa genyen l prezantman pou yon pakèt lòt atis. M panse ke, mesye, si n ap fè yon bagay par amour, m panse ke nou ka toujou fè l par amour, men sa pa vle di ke n p ap gen lajan ladan l, nou p ap fè lajan ladan l. So, m panse ke l ap pi byen, l ap, m pa di ke n pral fè tout moun plezi, men aux yeux de tout le monde, m panse ke n ap wè reyalite a, n kapab viv de li. Wè, e mwen menm, m ap pote yon ti mosyon nan sa w di an, m pa gen pwoblèm kòmsi yon nèg ap travay pou kòb, paske kòb, se pou sa mwen menm m ap travay tou. M pa gen pwoblèm kòmsi nèg la ap fè de estrateji pou l fè kòb. M pa gen pwoblèm ke nèg la leve pou jounen an di fòk li ta fè 1000 dola, fòk li ta fè 2000 dola selon bidjè l. M pa gen pwoblèm sa. Men le pwoblèm ke m genyen an, se lè nèg lan li menm, etanke yon pwofesyonèl, etanke yon nèg ki konnen, etanke yon nèg ki te kòmanse byen, men nèg la vin rive yon kote ke ou santi l ap switch, l ap pèdi sans de jijman l, l ap pèdi tout bon sans li, kote ke l ap vire vè la medyokrite, l ap vire vè zen, l ap vire vè malfezans, jis pou lajan. Kòmsi jis pou l ka fè kòb. Gen anpil animatè ki pase, yo pa mouri a gwo kòb lè w pran tankou Joe Dams, BS Steel la, m pa di nèg yo pa gen kòb, men nèg yo non yo rete kòm yon moniman, paske travay nèg yo te fè an, nèg yo t ap travay pou konpa ayisyen. Men lè w ap gade gon seri de animatè ki vin dèyè an la, jan m sot di w ki gen gwo ora, men gwo ora se atis yo t bay li. Jounen jodi an Dave, believe me, show w ap fè an la, si w resevwa Arly Larivière jodi an la, ou resevwa Gazzman demen, depi w anonse w sou Facebook, w ap gen omwen 2000 moun k ap gade w, se si. Se pa ou menm ni se atis lan ye. Animatè a k ap frape lestomak li an, se pa se pa animatè an vre brother, se atis lan ki travay jou e nwit, ebyen li pote fanatik lan vin fè avèk fanatik animatè lan, epi w vin wè tout moun sa ap fè foli dèyè animatè lan. Paske poukisa ok, animatè ap di l gwo animatè li gen ora, e pou l fè show a pandan on mwa pa envite pyès atis pou wè èske gen moun k ap swiv li. Ditou pa gen moun k ap swiv li. Fè m konfyans. Se atis lan li ye, se pa animatè lan. Èske w konprann sa m di w lan? Animatè lan kontribiye tou, m pa di l pa kontribiye, se pa sa m di. Men san atis lan pa gen frape lestomak. Ebyen, si san atis lan pa gen frape lestomak, ebyen poukisa ou menm kounya, jis pou jere ti kòb YouTube la, ou oblije ap fè atis lan malfezan? Wè, e m panse ke jan Francky te di l lan, m panse ke li t ap yon fyète pou yon animatè. Li t ap yon fyète e pou yon animatè kote ke yon animatè te kapab pran yon ti jèn ki poko vre fè non l, pou menm pou grandi avè l, pou pwomote jèn sa a, jèn atis sa a. M panse.